Yo, frè m, sa k pase? Kòman w ye, man? Kòman tout bagay ye, man? Ban m di w yon bagay, man. E Barbecue, wi, man. Barbecue k ap pale avè w la, la, frè m. W ap tande sa m ap di w la, man. Monchè, m konn se polis yo ye, man. M konnen polis yo ye, e ke w ap toujou kenbe deviz ou, man, ki se pwoteje ak sèvi, man. Ban m ba w yon konsèy, man. E m ta swete w pale a tout polisye ki nan Dèlma 24. M ta swete w pale a tout polisye ki nan zòn Nazon yo, pou nou tout met tèt nou ansanm pou sa polisye Riyèl Maya yo fè a, pou nou menm pou nou pa al fè l menm. Paske ki sa l ye? Ban m esplike nou yon bagay, mesye. E polisye nou ye. Nou pa ka kite yon ekip ti vòlè, yon ekip gang, dayè nou konn sa k 117 la deja. Nou sonje ki valè goumen nou fè pou nou te met 117 deyò nan Dèlma 2, nan Dèlma 4, ou konprann mwen, pou nou te met 117 deyò sou Bèlè. Jodi a, polisye Riyèl Maya, poutèt 50 mil goud, poutèt 100 mil goud, poutèt rezon politik, kòmsi pou nèg yo ka fè tout bagay tounen politik, polisye sa yo, yo pa fè ni 2 ni 3 menn, yo refè nèg 117 antre nan Riyèl Maya, yo fè nèg 117 antre nan ri Timas, yo fè nèg 117 antre sou Bèlè, epi Ti Gabriyèl retire goumen an Site Solèy, Ti Gabriyèl voye goumen an sou Bèlè. Paske Ti Gabriyèl santi l pi konfòtab nan goumen k ap fèt sou Bèlè a la, paske l santi goumen an pi bon pou li, jan l ap fèt sou Bèlè a la. Mesye, ban m di nou yon bagay. Fòk nou met tèt nou avèk popilasyon Dèlma 24 la. Fòk nou met tèt nou avèk moun Dèlma 24. Pou di moun Dèlma 24, e G9 avèk Babekyou e pou lapè nou la. G9 avèk Babekyou nou bezwen yon peyi san vòlè, san gang, san seri de vye zak, san kidnaping, san seri de vye bagay k ap pase nan peyi a. Se poutèt sa nou menm nou fè G9 nou. Sa vle di kisa menn? Sa vle di nou pa ka sitire pil ti vòlè 117, ti Pablo, ti Kenton, Mackendy ki bay tèt li non Makaya 100 tèt, yon vye nonm men gwosè tou lach, k ap pran pòz ap fè moun pè pou ti Gabriel ka ba l respè. Pran vye Mackendy, vye James Dorciné alyas Don Poyo, ti Pablo, ti Kenton, e ti Joel, ti Ato, Doktè, nou pran tout staff vòlè k te deyò nan blòk 1 yo, te deyò Lasalin, vòlè k te deyò Pon Wouj, vòlè k te deyò nan Tokyo, vòlè k te deyò nan Riyèl, vòlè k te deyò nan Chansrèl, se nèg sa yo jounen jodi a ki bezwen pran Dèlma 24 an otaj. Dayè nou gentan wè l deja. Nou wè nèg yo fè kidnaping la, yo kidnape yon ti demwazèl, epi nou wè yo jete ti demwazèl la sou pil fatra. Sa vle di menn mesye nou pa ka kite Dèlma 24 vin kraze konsa, Dèlma 24 pa konn gen mòd pwoblèm sa yo. Nou pa ka kite Bayo tan, Dieufente Lamour alyas Bayo tan, yon ansyen foutbolè, nèg ki te jwe dan Racing Club Haïtien. Bayo tan te jwe pou seleksyon nasyonal. Epi jodi a konvèti tèt li an chèf gang ki pran pòz ap fè rezon politik li, epi Bayo tan ap kraze tout zòn yo. Nou konnen trè byen sa k pase nan Riyèl Maya e goumen politik ki mennen l vin la. Mesye, sèl konsèy m ka ba nou, kòm jenn ti gason Dèlma 24, epi non sèlman jenn ti gason, kòm polisye tou. Mesye, met tèt nou ansanm a popilasyon Dèlma 24 la, epi pou nou gade kòman pou nou fè pou nou pa kite Dèlma 24 vini menm jan avèk Riyèl Maya. Paske sa k rive Riyèl Maya la, l pa t ap rive si polisye Riyèl Maya yo pa t lage kò yo nan vòlè, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan sitire gang, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan konivans avèk pil bandi, pil vòlè sa yo. Jounen jodi a men gad sa Wesley Bontemps fè Bèlè. Jounen jodi a gad sa Wesley Bontemps fè Ri Timas. Sa tout sa k ap pase la e nèg yo k lakoz. Mesye men sèl konsèy m ka ba nou men, met tèt nou a popilasyon an pou nèg pa vin pran zòn sa an otaj pou y ap vòlè, pou y ap fè kidnaping. Paske nenpòt jan li a. Kounye a, anfen. Mwen menm m pa konnen kijan l la, kijan l pa fè la. Sèl Bondye k konnen. Merci beaucoup. Dakò, se mwen m remèsye w. Ou menm, madam, ou menm kòm mèt fanmi, lè w ap gade kadav ti jèn sa. Oh, sa fè mal cheri, sa fè mal. Paske m gen pitit tou, men yon grenn mwen genyen. M gen lòt toujou. Sa fè m mal anpil. Se kounye a m ap gade l la a. Kounye a, e legliz mwen soti m vini m ap gade l. Sa fè m mal, sa te ka rive m tou. Daprè ou menm, èske ou panse se. Ou menm kòm jèn fi, lè w ap gade yon jèn fi atè an konsa, sa sa di w? Bon, mwen poze Oh bon Ay! Ay! Ma chérie m kote? A Letènèl! Sa m nan sot fè filo? Li sot fè filo! Li fèk sot konpoze nan filo! Kounye a l poko pran rezilta! Yo rele m yè! Yo fè m pale avè l. Yo mande m kòb. Kounye a mwen di konsa, mezanmi, papa m s on malere. Mwen pa gen lajan non, mwen poko gen kòb la. Men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounya la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di oh m pa ka tann li di non, oh nou pa gen kote pou nou kenbe moun, nou pa gen kote pou nou kenbe moun, mwen di e vre, ou pa gen kote pou kenbe moun, fè m gras la non, fè m gras la se sèl ti sè m gen, silvouplè fè m gras la, epi tou m ap pote kòb la pou nou, maten an m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di yo te ban mwen, wi, pote kòb la pou mwen. M di enben oke princess, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jacques Roumain. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, rele, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh princesse mwen an. Ma chérie, m ap pote. Mèt mwen an. Kite m, kite m, kite m. Chérie, pa dekoupe, chérie. Fini koupe. Ban m fè foto princess mwen non. Se li m gen wi. Depi ki jou li disparèt? Depi jedi. Yo te mande nou 100 000 dola. A tout nou di n ap bay 15 000 dola, yo tiye l. Se ti sè w? Ma princess mwen, ti sè m. Ki laj li genyen? Li gen 22 ans. Se ane sa l fè filo? Wi, li fè filo, li fè tout konpoze nan filo cheri. Sa vle di nèg yo te kidnape li? Wi, yo kidnape l. Epi ou poko jwenn kòb lan, yo vin tire li, yo lage la? Wi, mwen di yo demen si Dye vle m ap pote kòb la vini. Mwen ta pral pote kòb la ba yo demen si Dye vle, mwen ta pral voye l pa mon cash pou yo. Apa de 100 000 dola, yo te asepte 15 000 dola nan men w? Kounye a mwen asepte, yo asepte, yo di m konsa m mèt bay 15 000 goud. Y ap lage l pou mwen. 15 000 goud? Wi, kounye a m ap, m di demen si Dye vle m ap pote l pou yo. Ou potko ka jwenn kòb lan? Non, demen si Dye vle mwen ta pral voye l, yo te ban m lendi si Dye vle pou m voye l. Kounye a mwen voye l. Kounye a la, epi se nouvèl ou vin pran? Kounye a la nan yo voye se foto a. Sou ki nimewo moun sa kontakte w? Men nimewo a, 46 36, se nimewo sim manzè yo rele m sou li, se 46 36 78 82. Se sou li yo konn kontakte m. Li gon lòt nimewo 39 12 71 34. Sa vle di yo itilize tou de telefòn yo pou yo kontakte nou, fè negosyasyon. Pou yo fè negosyasyon. Paran, manman, papa nou la? Non, papa, manman m mouri depi 12 janvye nan tranbleman de tè. Se mwen menm ki gran sè l, se mwen menm lè m gen ki ba li, mwen gon gran frè m. Gran frè m nan pa an Ayiti. Se sèl ti chè a nou genyen, se prensès mwen li ye. Kòman w fè aprann nouvèl la? Kòman w fè aprann nouvèl la la? Se pandan m sou gwoup fanmi an, kounye a la menm nan m ap di mwen pral pote kòb la, lè yo di m pa bezwen pote kòb la, lè yo wè foto ap sikile sou Facebook, ti mount mwen an ki nan ponyèt li a, yo di m konsa, manzè, yo tiye manzè, yo lage l sou pit fatra. Kisa sa vle di w menm? Mwen menm, kisa sa di m? Se paske l ap viv Ayiti! Se paske l ap viv Ayiti! Si l pa t ap viv Ayiti, mezanmi, sa son pil fatra! Filo wi l t ap fè! Filo wi l t ap fè! Se sèl li m genyen wi! Ma chérie! Atansyon, pa mwen, pa mwen, pa mwen! Pou lajistis fè travay li, pa mwen. Chérie! Deja ou fè ma princesse. Ah chérie, e sa w renmen mwen mele, e rad m achte pou ou yo. E amou, e ti kè, m pale w ma chérie, jan sè w te konn pale w. Poukisa chérie ou leve pou w al nan kay nèg chérie? Kounye a pou nèg la fè kidnap w chérie. Oh ma chérie, e konsa w ye, oh e konsa l fè w, li tiye w. Li blese w, kounye a ou pral koz papi mouri, ou pral banm 2 mò pou m antere ma chérie. Oh 2 je ouvè tètè, ma bébé, ma chérie. E sanble moun yo bat anpil wi. Ma princesse, gade sa yo fè l, oh ma chérie. Bondye! Ma Bondye! Ma Bondye! Se li m genyen! Se li m genyen wi Jezi! M pa gen lòt sè non! M pa gen lòt sè non! M pa gen lòt sè non! Gade ki kote nèg la vin boule tonbe l ba atè a! Oh ma chérie! Ma chérie! Li sot la. Kisa sa di w kòm pè de fanmi? Kisa sa di w kòm pè de fanmi lè w ap asiste? Men lè w ap asiste.